Lè w ap bay anons konbyen moun ki kraze m yo Tony Mix m di w sa deja. Pa bliye di Magdi detripe madanm ou. M sorry madan Tony. Se mari w ki mete w nan pozisyon, ex mari w ki mete w nan pozisyon sa. Pa bliye di Flav, Flav kraze madanm ou, Sandro kraze madanm ou, Magdi kraze madanm ou, e pa bliye di madanm ou gon. Abòne Jòkinde Fotografi yo antouka jan nap gade a la bagay yo anpil bagay yo anpil gwo diskisyon ki gen sou rezo a la antouka relasyon ki te kraze deja tout moun pral wè jan yo dil la sak pral kraze an bagay yo anpil antouka e nou pral swiv ansanm avèk mwen gwo diskisyon sa ki gen ant Christoo ansanm avèk Tony Mix jan nou tande Christoo kòmanse dil deja la men m vin pote detay pou nou poum pèmèt nou konprann kisa ki alabaz de tout diskisyon sa ki gen la. Lafimen pa soti san dife, diskisyon pa rete yo eklate san rezon. La a son repons Christoo vin fè, li vin rebondi sou Tony Mix la. Antouka, ann al tande kisa k fè Christoo anraje konsa, li vin met tout sekrè sa yo deyò. Ann al tande ansanm kisa k te gen avan. Mwen menm, gon bagay m pral di la a, yo mèt lapide m, yo mèt pale jan yo vle, sa m ap di a e verite. Lens promo 509 baby. Kraze Christoo. M fini. La vérité blesse. La vérité blesse, Djele. Verite a pa blese m vre. Verite a pa blese m vre. Djele, yo di m, èske se vre ou fè sa vre? Kisa? Kòman kisa? De kisa w ap pale, Toto? Djele, Kòman Christoo ye konsa oubyen konsa? Mezanmi! Ou konn sa k plis ban m pwoblèm nan bagay la, men sa k ban m pwoblèm. Pa gen anyen ki vrèman grav. Sa k ban m pwoblèm, e paske lòt la menm, yo di yon bagay, ou chita la. Mwen menm, m pa renmen moun fè manti sou bouboun mwen, sensèman. On moun ka fè manti sou mwen lòt bagay m pase men pa fè manti sou bouboun mwen. Ou pa ka gason ap fè manti sou koulout ou menn. Madanm ou non bro. Ou pa di konbyen kraze madanm ou non. Mwen m konnen yo wi. M konn konbyen ou pa di ou menm avèk madanm ou la nou pa ansanm si e fim nap fè pou entènèt la depi konbyen tan ou menm a madanm ou nou pa ansanm non. Madanm mwen se sèl fanm ayisyèn ke m kwè ladanl, m kanpe dèyèl, men m respekte tout fanm. M gon madanm. Ou wè yo di moun pa kwè nan fanm, ou wè sa? Yon promo Haiti yo. Ah m kwè ladanl. Ou pa di mezi se blogè k gen nan entènèt la la ou achte tout nèt pou yo pa pale de zen ou menm a madanm ou an non baz. Ou pa di dwo Mateli kraze madanm ou non baz. Ou pa di kijan lòt la rele ankò a. Kijan lòt ti eleman sa rele a ankò a kraze madanm nenpòt de lòt atis kraze madanm ou nan boul figi w non. Se sak fè w pa janm tounen a madanm. Gade Tony Mix ansanm avèm. Tony Mix! Wè Wè lè w wè lè nou wè moun nan entènèt la, ba yo respè. Ou pap janm di si Flav, si Flav kraze madanm ou, detripe madanm ou. Madanm ou non aktyèlman, m sorry madan Tony. Wè m follow ou follow mwen m konnen sa sa ap fini trè mal. Men wè mari w lan li pa gen kenn respè pou moun. M nan ti kominote pa m, m ap fonksyone. W ap regle afè atis ou mwen m ap tapote, m ap pase farin. Tout moun ap chache lavi nenpòt kòman. Men chita la moute sou entènèt. Kounya la m e pa kesyon m pa m pa t ap kraze a Tcheley non. Men Tcheley ap chache lavi m ap chache lavi. Kounya la poukisa m ta pral kraze a Tcheley men. Tande sa yon atis kanpe nan yon live jis pou chache views. Depi w wè moun ap fè yon ti bagay pozitif ou wè limyè sou yon moun, ou foure dan w tout longè ladan l. Tony Mix fò w stop bagay sa baz. M toujou di nou sa, m pa vin pran plas moun, moun pa banm hit, pa atake m. Nou toujou di m radi, m frekan, m pap vin di w betiz, men pandansetan, pandansetan w ap di Tcheley kraze m nan m pa gen pwoblèm. Men pa bliye di Magdi detripe madanm ou, Magdi kraze madanm ou. Pa bliye di Flav kraze madanm ou. Pa bliye di Sandro Martelly kraze madanm ou. Pa janm bliye di sa. Pa bliye tou pou di e bagay sa k fè ou menm a madanm ou pa janm ka tounen. Paske twòp atis manje madanm ou non fè kenken nan baz. Pa bliye di se sa k kraze relasyon. Pa bliye di ou peye mezi se blogè k gen nan Instagram pou yo pa pale de zen sa. E sa k fè w toujou ap drive nan tout aktivite yo menm ke yo pa ba w yon goud. Pa bliye di non. Pa bliye di yo pa ba w yon goud. Ou toujou nan tout aktivite yo paske ou tankou ti toutou yo pou yo pa pale de ou, ou oblije ap drive nan tout bagay yo san yon goud. Pa janm pèmèt ou pale ansanm avè m tande Tony Mix. Ou menm a Tcheley m pa konn kisa n ap regle. Wè lè m te Sendomeng m ap di sa klè. M ka gen tout defo, men pa gon ti vòlè anba Sendomeng nan ki te konn koupe m oubyen yon moun te konn ap fè sinema ansanm avè l ki te konn kraze m baz. M pa konn ki hit ou menm a Tcheley n ap chèche. M pa konn kisa ou menm a Tcheley n ap chèche. Ou pa ka ou pa ka di m on moun ou enfliyan tout enfliyan sa. Se jodi an m wè tout moun ap di Tcheley kraze m, lè m live moun ap di. M pako konprann bagay la, m al fè gwo zen a Tcheley. M di Tcheley papa bon monchè m pa konnen w menn. Se pandan 2 fwa konsa m kwaze w de lwen menn. Pou Tony Mix di ou kraze m e don ap grenm. Li di a, ou konnen Tony Mix toujou ap ranse bagay. Sa gen kèk tan baz. M pa janm ka konprann. Se jodi, moun yo di m Tony Mix di m pa t janm tonbe sou videyo a. Antanke yon moun ki enfliyan, ou konnen vwa w rive lwen. Ou konnen tout sa w di, moun ap tande l. Tout sa w di, moun ap pran l pou tout bon. Se menm jan si m leve demen maten la, M di, entèl vòlè kochon, m te bare l ap vòlè kochon. Pandansetan moun konn wè m a entèl. Of course tout moun ap kwè baz. Ou konn avèk Tcheley m pa konnen w. Pandan 2 fwa m wè Tony Mix, se nan èpòt m wè Tony Mix. Avèk nan bagay Grèg Pomo a m wè Tony Mix. M pa t konn al nan pwogram moun Ayiti. M pa t konn al nan rabòday pwogram moun Sendomeng. M al nan yon pwogram 2 fwa Sendomeng, se nèg Tchilawout lan ki te konn peye m pou m vini pou m te fè pwomosyon. M vin Etazini depi 2023. Di m kote nou janm wè Christoo chita nan yon bar oubyen nan yon pwogram ansanm avè nou. Se nan bagay onko a la depi 3 zan m Etazini onko fè m depase e deplase lakay mwen. Se nan bagay onko Kendji an pandan 3 zan m Etazini m deplase m al ladan l avèk bagay Grèg Promo a paske m se youn nan moun anndan bagay Grèg Promo k t ap ede Grèg Promo baz. M pa janm nan radòt nou, m pa menm konn kot Tony Mix konn jwe, ou pa zanmi m m pa zanmi w m pa konn fè jwèt ansanm avè w. Pou rete pou di tchele kraze win christoo ak 2 zan m tap di guys 2 zan m etazini la nou konn wèm nan voksal ansanm avè nou epa kesyon sa fèm mal tchele kraze m non se paske kiyès ki dil on nèg tankou Tony mix man èske se zanmi w mwen ye kote m konn mesye a hein. Èske se zanmi mesye a m ye man. M pa gen pwoblèm tchele kraze m lè w ap di l baz. Paske w konnen se manti. Men m ap di w sa baz. Ou konn sa w ap fè a trè byen. E mwen menm cheri m p ap mete dlo nan bouch mwen. O Tony Mix se jwe l ap jwe. Paske moun k ap gade l yo p ap pran sa pou jwèt. Lè w ap bay anons konbyen moun ki kraze m yo Tony Mix m di w sa deja. Pa bliye di Magdi detripe madanm ou. M sorry madan Tony. Se mari w ki mete w nan pozisyon, ex mari w ki mete w nan pozisyon sa.